pandan yo fache jodi a, yo pa vini nan seremoni an. Paske ki erè k fèt nan Real? Ou pa ka fin bay Jude Bellingham meyè jwè ekip ou a, epi w ap pwomot Vinicius Ballon d'Or, li pa t gen sans. Sa poko janm fèt pou meyè jwè, pou Ballon d'Or a pa meyè jwè omwen klèb li, oubyen seleksyon l. E m panse ke sa k rive Real jodi an, li rive Lafrans an 2018. Kisa k te rive Lafrans 2018? Lafrans chanpyon di mond. Men tout moun di, a, Modric, se li k meyè jwè Kwasi. Tout moun dakò sou sa. Men kounye a, sa k vin rive Lafrans, gen moun ki di se Varane ki ta dwe Ballon d'Or. Gen moun ki di se Griezmann ki ta dwe Ballon d'Or. Gen moun ki di se Mbappé ki ta dwe Ballon d'Or. Vòt la vin eparpiye. Vòt la vin eparpiye, ki vin fè kisa? Fransè yo, ok, vin pèdi fòs pa rapò avèk Modric, paske tout moun fon feso dèyè Modric. Se menm bagay la k rive Real la, wi. Si n ap gade klasman an, kisa nou wè nan klasman an? Gon pakèt jwè Real ki wo klase, men pa gon jwè Real ki Ballon d'Or. Nou pa swiv sa nan klasman an? Kiyès ki katriyèm? Carvajal. Kiyès ki twazyèm? Jude Bellingham. Kiyès ki dezyèm? Vinicius. Vòt Real yo, sa vle di ke bèl sezon Real fè a, vòt yo eparpiye. N ap remake ke Toni Kroos fini nevyèm. Sa vle di ke palmarès kolektif Real lan, si tout moun jwenn ladan l, sa vle di ke si w jwè ou pa gen yon gwo palmarès endividyèl pandan ou te nan Real Madrid, ou pa t ap ka Ballon d'Or. Sou Rodri ki fini meyè jwè Koup d'Ewòp la. Sa yo k fèt jodi a se yon bagay ki sanse l ye. Se pa abi yo fè Vinicius. E m atire atansyon nou la pandan m fè nenpòt 3 mwa ap diskite avèk piblik lan ke Vinicius p ap ka Ballon d'Or. M te di nou sa. E nou wè jodi a la, Ballon d'Or lan lojik. Kounye a, dezyèmman, m panse sa k fèt jodi a tou, gon mesaj ke yo voye bay moun foutbòl. Ki mesaj li ye? Li lè li tan pou nou apresye lòt pòs yo. Paske lontan lè n ap pale Ballon d'Or, nou te rantre nan yon lojik konbyen gòl entèl fè? Konbyen gòl entèl fè? Sa vle di, li te vin rive yon kote nan tèt piblik lan, gon kantite gòl pou fè pou Ballon d'Or. Se pa vre. Ou ka fè 50 gòl ou pa Ballon d'Or. Egzanp lan klè, 2023, Erling Haaland, li fini meyè bitè Premier League lan, li fini meyè bitè Ligue des Champions, li fè triple, li pa Ballon d'Or. Sa vle di ke Ballon d'Or a se pa yon kesyon de gòl. Ballon d'Or lan, yo vle fè w kwè ke gon pòs jwè a jwe l kapab Ballon d'Or tou. Pa egzanp, Rodri jodi a la, se poumon Manchester City li ye. E si w al gade stat Manchester City avèk Rodri, gon bon tan City pa t janm pèdi avèk Rodri kòm jwè sou teren. Ok? Donk, 12 gòl, 14 pas desiziv, se statistik Rodri. Donk, gòl pa fè moun, gòl sèlman pa fè moun Ballon d'Or. Pou Ballon d'Or, fò w sòti nan, fò w se meyè jwè youn nan meyè ekip pou sezon. Se vre ke City pa t la meyè ekip de la sezon, men fò w teni kont tou de Lespay ki chanpyon pi gwo konpetisyon ki fèt pou ane a, ki se te la Coupe d'Europe des Nations. Kounye a la, what about Lautaro Martinez? Lautaro fini setyèm. Pou mwen, li fini twò, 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 twò ba klase. M panse li te ka pi wo toujou nan klasman. Poukisa li te ka pi wo? Lautaro marye chanpyona d'Italie e la Copa America. Men sa ki kraze l, li pa fè yon gwo Lig dè Chanpyon, li fè 2 gòl sèlman, e 2 gòl yo nan premye tou. E se maladrès li ki fè Inter Milan elimine. Sa a kraze l anpil. Dezyèm sa k kraze li, se gon pwomosyon, gon hype ki te fèt otou de Vinicius Junior. Inter pa met hype sa dèyè Lautaro. Se sa k eksplike Lautaro fini setyèm pozisyon E si w ap gade, moun ki devan l yo, yo pi flashy toujou. Ok? Donk, moun k ap di ke Vinicius yo fè koken avè l yo, moun k ap di ke Vinicius pa Ballon d'Or paske l se black, Mesye, fò n pa bliye ke foutbòl la, li klè. Vinicius gen tout atou lan men l pou l te Ballon d'Or, wi. Vinicius 1 se yon Brezilyen. Vinicius 2, li se yon jwè Real Madrid. Twazyèmman, li se yon atakan. Donk, si nou, se sou plan sa w al gade pou w vin avèk agiman Vinicius se abi yo fè l, se pa vre. Byen okontrè, Vinicius gen tout atou pou l te Ballon d'Or. Vinicius gen 2 bagay ki pa jwe kont li. Palmarès endividyèl li ki twò mèg, e dezyèmman, konpòteman Vinicius pa bon. Vinicius se twazyèm jwè Real Madrid ki pran plis katon jòn nan Liga a. Vinicius se premye jwè Real Madrid ki pran, alò, se jwè Real Madrid ki pran plis katon jòn nan Lig dè Chanpyon. Ou pa demi defansif, ou pa aryè santral. Ou pa ka ap pede pran katon jòn konsa, e sitou dans les matchs clés. Imajine w Brezil elimine devan Irigwe. Youn nan rezon yo, paske se Vinicius ki te meyè jwè alepòk pou Brezil. Vinicius pa la, pou kisa? Poutèt katon. Ou konprann? Tout sa antre nan chwa jounalis yo pou Ballon d'Or lan. Donk, mwen panse ke nou ase klè. Lè w teni kont de mayo dò lan ki jimle avèk Ballon d'Or France Football lan, Rodri ki fini meyè jwè oubyen Ballon d'Or France Football 2024 la, sa a du sens. Sa a du sens. E èske l ampleman merite l? Se pa vre. Vinicius te ka pran l tou. E si m ap gade pwen yo, m poko wè pwen yo. E m panse ke nan semèn nan y ap bay pwentaj yo. E m panse ke se yon klasman ki sere. M pa kwè Rodri bat Vinicius avèk yon laj score.